Bonjour, bonsoir la famille. On peut pas dire avec plaisir nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon paske bagay yo vrèman waw nan peyi Dayiti. Two triste menm. Nou ta kapab di pa gen kalifikatif pou nou dekri sa k ap pase nan peyi Dayiti a. Yè, mwen te ba nou yon enfòmasyon konsènan Bon Repo. Maten an, mwen te fè yon ti rale sou kesyon Bon Repo a. Men ekoute, Un journaliste, un reporter se toujou yon moun ki ta renmen gade kòman yon sitiyasyon ye. Se pa pou san rezon ou wè nan gè nan peyi Ikrèn genyen jounalis ki tonbe. Nan plizyè gè genyen jounalis ki tonbe. An Siri gen jounalis ki tonbe. Sa vle di, jounalis la se yon sòlda, men yon sòlda ki genyen yon lòt misyon. Misyon se pou kapab wè mye e pou mye enfòme. Si m di nou ke mwen fè yon ti pase nan Bon Repo a, m ta kapab di sitiyasyon katastwofik. Mesye, fò m di nou, le pays en a marre. Le peuple en a marre. Mwen pa konnen pou ki rezon e kòman yon nèg santi w, ou gen yon zam nan men w, ou rale l, ou baw, baw, baw. Ou pa tire anlè non. Ou vle tire sou yon seri de inosan e ou fè l. M ap pale avèk nou wi mesye. Paske m konnen a chak fwa gen yon bagay ki pase nou toujou branche pou nou konnen kisa medya yo ap di. Gen nèg ki renmen joure men franchman fò m di nou ke se pa mon genre. Se pa konsa paran m te leve m. M p ap janm joure. Menm lè bagay la fè m mal anpil, m reziye m pran frap mwen. Anpil moun ki t ap tande emisyon an, yo te konprann ke se te yon bagay ki senp. Ebyen, bagay la tèlman konplèks, m ta kapab di sa ta dwe fè le tour du monde. E m panse ke sa se dènye gout dlo ki ta dwe ranvèse vaz la, ki ta dwe sisite prezans yon fòs etranjè nan peyi Dayiti, paske nou pa kapab ankò. Nou ajenou. E, mesye, ban m di nou yon bagay, nou konn sa k fè m mal? Nou konn ki sa k fè m mal? Se paske mwen wè se pwòp frè nou nou vize. Mwen wè se pwòp sè nou nou vize. Si w ap fè yon ti kalkil, ou ta kapab imajine ke gen anviwon 5 moun ki mouri. Paske lè nèg yo pran dife, yo lage nan yon machin konsa. Mesye, ann gade byen pou n wè kiyès nou detwi. Lapolis ap pete bal avèk nou, men pou kapab simen konfizyon, dejwe plan lapolis, nou deside moun ki sèvi nou kòm boukliye yo, se yo menm nou detwi. Lè yon malere al lwe yon bis konsa, li gen yon kòb pou l bay pa jou. Li riske, li pran wout lan paske aparaman li konte sou bòn fwa nou paske se chak jou y ap fè wout la. Men malgre gen anpil egzaksyon ki konn fèt, yo mare senti yo. Yo di, ban m fè wout la kanmenm. Men ekoute, yo pa t konprann ke ta pral gen yon sitiyasyon konsa. Yo tonbe sou lapolis k ap tire ak bandi. Lapolis ap fè misyon l, ap akonpli misyon l. E bandi yo, yo menm, kisa yo fè? Yo sèlman pase alaksyon. Yo pa bezwen konnen si sa yo ap fè a kapab genyen enpak sou anpil moun, men yo pase alaksyon. Ann imajine nan yon klendèy, nèg yo boule anviwon 5 a 6 bis. Nèg yo tire sou yon chofè ki asire sikwi Ench-Pòtoprens. Chofè a mouri paske yo te mande chofè a pou li kanpe e li pa t vle kanpe. Epi sa w tande a la, chofè a mouri. Pa ke chofè la, paske gen lòt moun ki mouri nan machin sa. Machin nan chavire lè yo tire. Donk, nou tire yon chofè, lòt moun mouri, nou boule plizyè machin, e aprè, sa va ale. Men, kesyon m ap poze tèt mwen, m ap mande èske nou chak te genyen yon boutèy Florida nan men nou, paske m konnen se lè yon nèg li bwè Florida pou l ap aji konsa. Videyo yo vrèman tris. Men, an nou gade yo, paske lè sa a n a va di tèt nou, mezanmi, men sa Ayisyen parèy mwen ap fè. Ou wè si se te blan ki te pran peyi a, yo t ap aji konsa, m t ap revòlte. E m te kapab menm rive nan yon sitiyasyon pou m pran lèzam. Men mesye, ban m di nou yon bagay, m pa ka pran lèzam kont yon seri de moun m ap preche pou m di yo ekoute ale vers la bonne voie. Se pa la bonne voie. Mwen konnen ke par le fait ke nou bezwen etann baz nou, nou bezwen fè yon seri de bagay, donk ideyoloji mòtifè la se li menm ki prime. Pa gen ankenn bagay nou ka fè ke fè mal, touye moun, fè egzaksyon. Men, mesye, ann di ke pandan nou t ap boule machin sa a, machin sa a, se youn nan frè nou ki sòti nan menm vant avèk nou, ki di ke li menm, li p ap antre nan bandi epi l al lwe yon machin. Konbyen kòb nèg sa a pral bay? Nou konnen a ki kondisyon li te lwe machin sa a? Nou konnen kisa pwopriyetè machin sa te di, si machin nan gon pwoblèm se sou kont li, l ap peye l menm aprè 10, 20 tan, hein? Pa di tèt nou sa mesye. Se tris, m pa ka di lapolis anyen paske lapolis li menm l ap fè travay li. Men mesye, par le simple fait que lapolis ta jennen nou, epi nou menm nou simen konfizyon. Sa k pase la a, m konpare l ak yon seri de bagay ki te konn ap pase nan Matisan. Imajine w yon bon maten ou leve ou tande gon fiziyad ki fèt nan Matisan. Men jounen jodi a la a, se Matisan ki poze. Epi, lòt kote yo menm repran. E lè m ap gade, m ta kapab di bagay la fè m vrèman mal paske pou yon moun ou sòti Pòtoprens, tande byen wi, ou prale la a, Kabarè, Akayè, ou pa kapab. Paske ou pa kapab pase Kanaan. Ou pa ka pase Titanyen. Ou konn kote ou fè? Ou pase Mòn Kabrit. Ou pase Mirbalè. Ou pase sou wout Sodo. Ou pase nan zòn nan Dal. Ou wè konbyen kote ou pase? Apre sa, ou al nan Latibonit. Lè w nan depatman sila a, ou al vire ankò pou vin tonbe nan Lwès. Ou fè yon gwo koub. Ò, wout sa a, si w ap sòti Pòtoprens, ou prale Kabarè, ou p ap menm pran inèdtan si pa gen blokis. Se trist. Anpil ekonomi ale. Mèt machin sa yo pèdi yo. Yo p ap repare. Paske jan yo boule la a, se pa bagay motè yo kapab sèvi ankò. Li trist. M te mande nou yon chans pou fèt la. Men sanble ke nou pa tande. Nou pa deside tande. E mesye m p ap ba nou manti chak jou mwen m ap oblije pale avèk nou paske se nou menm ki chèf. Se nou menm ki mèt, se nou menm ki senyè. An atandan ke lapolis li menm fè sa l kapab. M pa wè sa m ta di ankò. Paske bagay yo rèd nan peyi Dayiti. Bagay yo waw. Jeff, se ou menm ki nan Kanaran. Se ou menm ki gen anpil nèg atè a. Kisa w di tèt ou lè w tande koze sa? Anpil lòt nèg ki gen kontwòl nèg sa yo, silvouplè, fè yon jan. La a mesye, nou pa ka kritike je nèf non. La a se pa je nèf non k ap frape. Se sa m ap di nou an. On nèg fòk ou enpasyal. La a, se pa je nèf k ap frape. Je nèf kapab fè kèk ti kou tou piti nan moman sa a. Men ekoute, nan zòn sa yo, m ta kapab di, li p ap je nèf. Ou kapab pran nan zòn anba yo la, zòn krache dife yo, zòn Tokyo yo, e la nèg sa yo ap frape. Nèg sa yo ap pran machin la, pran trelè, tout bagay sa yo, y ap fonksyone. Men mesye anba sa, ki se yon wout nasyonal, gen 2 vwa nasyonal, m ta kapab di, nan blòk sila. Tout kote fèmen. Si yon machin ap sòti Pòtoprens pou l ale nan Plato Santral, se pa 2 jimnastik chofè la ap fè. Mabout. Mabout. M swete 2023 a rive vit. Paske an 2021, on disait, n ap tann 2022. An 2022, men bagay la rive, bagay la rèd nan men nou, nou pa kapab. N ap di 2023 li mèt vini. Men gen yon grenn bagay pou konprann wi. Pandan tout nèg ap frape nan peyi sa a la a, gen anpil ti jèn ak dinyite, yo nan difikilte paske m ta kapab di.